se cheri. Kèlkeswa sa m ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di n mèsi, ayay. Pèp ayisyen cheri. Si lang nou mòde, kabwa yo nou pa bezwen fache. Se de nou m ap pale. Pwochen fwa nou wè yo, tanpri akeyi yo. Se moun yo ki konn lanmou, yo pa bezwen konnen w pou di w bonjou. Pwochen fwa n tande yo, tanpri fè m pale yo. S on konplèks de lanmou genyen, se kò yo ki pale pi byen. Ann Eksplore Okap, jodi a dimanch 26 jiyè, e nou te fè yon kout pye nan zòn Belè, kote ke n ap gade yon kout objè ki se Doum Belè. Men nou wè ki chanje, nou wè Leta ayisyen chanje tout bagay. Bon, nou pral wè e foto kòman li te ye e kounye a kòman li ye. Aktyèlman la, n ap gade kòman li ye la. Pase chanje, li te ki fèt an fè, men kounye a nou wè ke li fèt an beton. N ap wè kounye a kòman Doum Belè ye. Kabwa yo nou pa bezwen fache, se de nou m ap pale. Mezanmi, pa gen kenn moun k ap viv Okap ki pa konn tande pale de Doum Belè oubyen ki pa konnen Doum Belè. Men, gen anpil moun ki konn itilize mo Doum Belè a lè y ap joure. Mezanmi, gen timoun ki pi piti, gen moun ki pi jan konn. Daprè sa moun nan zòn nan di, Leta te konn itilize Doum Belè kòm rezèvwa pou konsève dlo epi ki alimante tout Okap, ki vle di lè yo te konn bay tiyo nan tout vil Okap, se Doum Belè, se nan Doum Belè dlo konn soti. Men, gen kèk lane, doum sa pa itilize ankò. Mezanmi, men nou wè ke Leta fè amenajman ladan l. Gade li kounye a. Li pa doum ankò. Paske lè li te doum, li te fèt an fè. Paske, men kounye a, nou wè ke se an beton ke li fèt. Lè li te an fè, nou konn remake li konn gen anpil mak lakrè sou doum nan. Ebyen, se paske li jwe yon wòl enpòtan nan ledikasyon. Anpil elèv Okap, se la anpil nan yo te konn vin bat bèt yo. Ki vle di, yo te konn vin etidye la. Yo te konn vin travay matematik, fizik, chimi. Chak epòk egzamen, akote doum nan konn gen anpil elèv. Mezanmi, y ap etidye, yo konn ap bay blag, yo konn ap travay. San nou pa bliye tou, gen anpil moun ki renmen, ki vle di, gen anpil moun ki fè ti menaj yo la kote n ap gade la nan Doum Belè. Menm ke nou wè gen yon chanjman, yo fè an beton kounye a, men nan doum nan, gen yon pakèt moun se la yo fè ti menaj yo. E m kwè tou, gen anpil menaj, anpil renmen ki reyisi, se la ke kont bon renmen an fèt, se la rankont e moun yo fèt, epi anpil moun renmen. Mezanmi, Doum Belè bay anpil filozòf, retozòf, avoka, enfimyè, pastè, pè, mè, agwonòm, antreprenè, kameramann, elatriye. Alò, si ou rete Okap oubyen w ap viv Okap, mennen pitit ou vin vizite Okap, espesyalman Doum Belè. Fò w pase vizite Doum Belè, paske li gen amenajman fèt ladan l, ou p ap regrèt. Mezanmi moun Okap banm yo, gade kòman kote nou konn vin etidye a, kote nou konn vin bat bèt nou an, gade kòman li ye kounye a. Okap, se ke nan m, se ke nan w, se ke nan nou. An nou eksplore Okap. Se te Cassy Stevens, prezantatè nou, ki renmen nou anpil. Moun anm yo, on lòt lè, n a wè ankò.